Sa k ap fèt, fanmi Kreyòl Hip Hop News? Mwen swete nou tout anfòm. Jodi a nou pote yon nouvèl pou ou k ap fè anpil pale nan mond rap ameriken an. Young Thug fè yon gwo deklarasyon piblik kote li montre li prè pou l fè tout sa li kapab pou mete Kodak Black sou lebèl YSL Records. Ebyen, kòm nou konnen, lebèl sa ki genyen dèyè l Young Thug kòm patwon, men kounye a kesyon an rete, èske Kodak Black pare pou aksepte avèk òf sa? Gade tout detay yo ansanm avè m. Pou moun ki pa konnen yo, Young Thug se youn nan rapè ki pi enfliyan nan dènye jenerasyon an. Li se fondatè YSL e li ede grandi karyè plizyè gwo atis tankou Lil Baby, Gunna, Kodak Black. Bò kote pa l, se youn nan pi gwo rapè ki soti Florida. Depi premye hit li yo, li toujou fè pale de li. Kit se pou mizik li, kit se pou lavi pèsonèl li avèk dosye legal li. Nou konnen, Kodak Black ki gen lebèl li ki se Sniper Gang, li siyen kèk gwo atis tankou 1804 Jack Boy. Nan moman n ap pale ansanm avè w la, de nèg sa yo ki vin lèt a sitwon, an palan de Kodak Black avèk Jack Boy. Ebyen, pou nou konprann sa k ap pase yo vrèman, ann antre nan videyo a. Depi Kodak fin anonse kontra li fini ansanm avèk Capital Records, li vin yon atis ki endepandan, sa vle di li lib kounye a pou li chwazi lebèl li vle oswa pou li kontinye jere karyè li pou kont li. Se nan moman sa menm, Young Thug antre nan jwèt la sou rezo sosyal yo. Fondatè YSL la fè yon deklarasyon ki pa pase inapèsi. Li di, si Kodak dakò fè yon kontra ansanm avè m, m ap ba li nenpòt sa li ta mande. Ebyen, deklarasyon sa montre klèman ke Young Thug wè Kodak Black kòm yon atis ki ka pote anpil valè pou YSL. Pandan lebèl la prepare plizyè gwo chanjman li te konnen nan dènye ane yo. Men, istwa pa t fini la. Ebyen, kèk jou apre, pandan yon live, Kodak Black reponn avèk òf la. Olye li di wi touswit, li oblije fè tout moun sezi lè li di si li siyen avèk YSL, li ta bezwen yon kontra 100 milyon dola avèk yon albòm kolaborasyon avèk Mariah the Scientist. Ebyen, anpil fanatik te pran repons sa pou yon blag oswa pou montre valè li konnen li genyen sou mache a. Jis kounye a, pa gen okenn anons ofisyèl ki pwouve ke Kodak Black siyen avèk YSL. Sa nou konnen, Young Thug vrèman enterese, men pa gen okenn kontra ki finalize pou kounye a. Si nou gade sitiyasyon sa, sa ka vin youn nan pi gwo deal ki fèt nan mouvman rap ameriken an. Si sa ta rive fèt, kòm nou konnen Young Thug se moun ki ede devlope anpil gwo atis, tandiske Kodak ki gen yon gwo baz fanatik epi li pa bezwen anyen pou l pwouve ankò. Men, gen anpil fanatik ki panse si Kodak rete endepandan, li ka jwenn plis avantaj. Lè yon atis rete endepandan, li gen plis kontwòl sou mizik li, kontra li, avèk revni li. Ebyen, se poutèt sa anpil fanatik ap mande èske li vrèman bezwen antre anba yon lebèl. Ebyen, kounye a m ap tann opinyon nou anba kòmantè a. Si te nou menm ki te Kodak, èske nou t ap siyen avèk YSL oswa nou t ap rete kòm yon atis endepandan? Si nou remake sa, nou kapab wè videyo a pa twò long. Se jis mwen te bezwen pote ti news sa pou nou, pou nou te ka konprann tout ti detay k ap pase sou dosye sa. Si ou se yon tizè rap ameriken, pa bliye like, kite yon grenn abòne pou nou, pou pa rate okenn videyo nou gen pou nou poste sou chèn sa. Ret branche pou nou ka pote tout update ki genyen sou nouvèl sa pou ou. Babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt videyo.